sèlman yon chanm kay sèlman, e sèlman sa, paske m pa ti goud leta mwen menm. Sa w konn fè kòm metye, silvouplè? Mwen aprann bakolodè, mwen fè seramik, m aprann mekanik. M gen diplòm tou le 3 bagay sa yo. Kote yo? Yo tout boule. E maten m fè tout enfòmasyon m rive anba premyè kay mwen dife nèg yo mete dife. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Lè m ap gade m wè timoun sa yo ka zam sa. Gwosè zam sa yo m wè nan men timoun sa yo. Timoun yo pa ka achte zam yo vre paske depi ti mesye yo pale yo di menm la Sendomeng yo pa ka ale. Gouvènman, moun ki gen plis pase m k ap ba ti mesye yo zam pou detwi lavi m mwen menm k al lekòl. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Depi samdi m pa bon se pou m sou lou. Depi samdi m nan lari men jis kounya m nan lari. Yon sèl sa m gen nèg yo tiye l nan ba moun zam tout kote nan peyi a. Men jounen jodi a men li. Sèl depi lè sè m nan mouri e sèl mwen paske se yon kay. Se yon kay li te anfèmen, men m te gen lòt moun ki te kontinye ap fè anfèmen kay la. Moun yo te kòmanse ap ban m move pwoblèm, m di konsa, m apèn metye m al lekòl, bagay sa pa bezwen rive m, m degaje m peye kay la 8000 dola. Men m apèn peye yon 8000 dola pou m double kay la ankò, men nèg yo boule kay moun yo ak tout bagay ki te ladan l. Jounen jodi a menm nan lari mwen m pa konn sa pou m fè, m pa konn ki sen pou m rele. Nan tout pyès, men sèl sa m gen se yon vye konpini ankò, kat elektoral mwen anndan. Daprè nou menm nan sitwayen sivil la, kisa ki alabaz de atak sa a? Atak sa a, gouvènman, e gouvènman ki mete zam nan men ti mesye yo, paske timoun sa yo m wè a, timoun yo pa ka pot zam sa m wè a, gwo doum bal nan men ti mesye yo pa ka pote l, gwosè zam sa yo m wè a, nèg yo zam yo sou pye, nèg yo pa nan cha de gè, pou kwè timoun sa yo, gen youn nan timoun yo ki gen yon zam yo pote l sou do l, yo pote zam nan sou do l, zam nan tonbe lòt twou ankò ki vin ede misye pot zam nan, kot timoun yo gen zam pou y ap achte zam pil kòb sa, pou y ap tire frè sè yo a. Sa vle di se nan atak sa ou pèdi sè w la? Nan atak sa. Non, m te pèdi sè m nan depi avan sa. Nan atak bagay fo parizyen moun ap kidnape moun nan. Depi avan atak sa m te pèdi l. Mwen m pa gen anyen m ap di leta. Sèlman m di leta mèsi paske leta di fòk m al lekòl, m fè tout sa m mwayen. M ap vann dlo pou m ba tèt mwen edikasyon. M aprann metye, m ret grangou, m ret soufri pou m fè tout sa m kapab nan vi a pou m ba tèt mwen lavi. Jounen jodi a men ni. Men ni. Men ni. Mesaj pou m kite, fè tout mwayen posib ban nou nimewo mon cash mwen pou yo ede m, pou mete kòb pou m pa fè m yon chanm kay sèlman pou m achte bwèt zouti m, pou m achte zouti m pou m al kontinye travay sèlman sa, pou m achte tiwèl tout bagay sa yo, bay tout bagay sa yo pèdi mwen menm. Nimewo telefòn mwen se 46 49 46 49 45 26. Ki non w? Non pa m se Renel Revy. Mèsi. Paske m pa ka soufri ankò, m pa kapab ankò. Depi samdi m pa manje, m pa bwè. Depi bagay yo di, w al lekòl, w wè ki bagay. M konnen ke nou pa gen fòs ase. Men nou ka divize sa pou n divize yo. Paske.